Mesye, mesye, pale. Men poukisa nou di mesye sa bagay la, ou pa wè, mwen si te ka achte bagay kanmenm ou fè avèk kòb la, ou te ka al vann yo, li pa ou te ka fè. Men kòm ou te konn jwenn yo avan. Kòm m te konn jwenn yo, se ti bagay pou m manje, manje, la pou m pa bon menm non, tèlman m ap pase mizè frè, fè yon bagay pou mwen non si kapab. Men ban m di w, ou wè yon jèn gason menm jan, ou pa wè ou te ka fè. Ou gen plizyè bagay ou te ka fè lè ou te ka vann. Ou te ka vòlè. Men anverite, sa w ban mwen vòlè ou bezwen yon koulè pou mwen. Sa k ap fèt la patwon? Pa gon bagay nan men m non silvouplè. Pa gon bagay nan men m non silvouplè. A e mande m ap mande nan lari a la pou bay. Oh! Frè Maten? E mwen, ou rekonèt mwen baz? Monchè, se mwen wi, monchè. Te lekòl menm kote avè w menm. Ah, ou te lekòl menm kote avè m? Monchè, depi konbyen jou w gen la menm? Gen nenpòt 3 jou la m ap mande m pa jwenn anyen, tèlman lavi a pa bon pou mwen. Ou fon ti chita pou m ka pale avè w, ou pa fon ti chita avè mwen. Mèsi, mèsi. Frè menm. Ah, nou la n ap pase mizè, frè m. An se kon isit mwen te ye menm, te lekòl menm kote avè w. Depi m bliye w wi menn, m pa konn se kont si mwen ye non. Nou fè bak menn, nou fè bak. Aprè sa, nou regle menm. Pa regle anyen menn. Men konbyen jou w gen bò lari a la? Pa regle anyen menn, tèlman lavi ap maltrete m la, tèlman lavi ap maltrete m. Men konbyen jou w gen bò lari a la? Nenpòt 5 jou la m ap mande la nan zòn sa. Ou konnen chak semèn nou nan zòn, lavi a pa bon pou nou baz. Pa jounen e Kwadèboukè nou te rete, bagay yo vin difisil pou nou, nou oblije lage nan mande depi lè nou pèdi paran nou baz, nou la vin lage nan mande konsa m brase lari a. Peyi a kraze nan men nou menn. Nou pa pran anyen non baz. Sa èske kòmsi 100 000 dola ou ban mwen menn, sa ou fè pou mwen jodi a menn? Ou p ap regrèt non menn, ou p ap regrèt non. Baz, e nan kamyonèt sa m dòmi lòt bò a menn, nan kamyonèt sa lòt bò a menn, la m dòmi. Lavi a pa pou mwen, m pa gen kote pou m rete, moun pa fè moun konfyans nan moman sa, bagay yo vrèman difisil. Monchè, la m te ka ede w, men m te ka ede w, men bagay yo pa tèlman fasil pou m ka ede w, paske. Fon bagay pou mwen menn, fon bagay pou mwen paske m pa gen okenn moun non. M ap fè yon bagay pou ou kanmenm. M ap pale a moun lakay mwen pou m ka di w sa. Monchè, m te kontan wè w, men m ap pase isi a, mwen ti ka di w. Fò ou pa ka pa fon bagay pou mwen non, paske m pa ka dòmi nan lari a non. M ap jere sa, m ap jere sa. Se a pa m di w sa. Yo, sa misye ban mwen an baz, son gwo bagay li fè pou mwen wi. Lè w ap pase mizè tout sa moun ba ou bon baz. Mèsi Senyè. Oh Bondye. M ap di nou mèsi. Kèt, nan la fè m di mèsi. Mwen pa la moun lakay mwen, visye la fè mwen, mwen visye. Ay konnen peyi a pa bon, m pa ka kou pran misye met lakay la, fè m pa la moun lakay mwen misye. Misye nèg ki lekòl menm kote avè m, nèg ki konnen tèlman jan mwen si ka pran misye. M pa la moun lakay mwen, mwen si ka pran misye. Paske bagay la fè m mal chè. Ah, mwen pa pran misye. Mwen si ka pran bagay pou misye kanmenm. tounen la ankò. Oh, a pa tounen la ankò, non. Sa w ap fè moun? Ah, monchè, menm ke sa, ou ka fè yon bagay pou mwen, men paske m wè w vire tounen la ankò. Non, m pa fè w wont, non, m pa fè w wont. Enben, ok, mèsi. Bagay sa yo e lakay la ye frè? Jan sa e lakay la ye menm. Lakay la ye. Ok. Nou wè la sa yo. Ok, pa gen pwoblèm. Men fòk ou konprann, nou pa bon. Non, sa vle di jan m ye a m pa ka antre lakay la? Non, pa ka antre. Konn bagay. Ok. M mèt met kepi a konsa? Met kepi nòmal, met kepi nòmal. Ok. Se m pa antre nan lari non. Pa gen pwoblèm non frè. Men fòk ou konprann mwen. Ok. Pa kontan wè mwen. Yon bèl mesye, gen ti seriz nan lakou a, gen bannann. Se bagay sa ou pral alèz, ou pral alèz. Ou pral alèz, mwen wè ti pentad tou. Ou pral alèz monchè. Epi m sou mesye. Ou pral alèz. Monchè, kòm se lakay ou prale la. Oh, monchè, gade bon ti van. M mèt tann mwen la, m pral rele madanm nan la. Wi, pa gen pwoblèm, nou ap tann ou. Baby! Chérie! Yon zanmi m gen la menn, m wè pran la, l ap pase mizè la menn. Misye ansyen polisye, m wè misye te gen bagay nan men l, men kounya m wè misye nan lari, m anvi pran misye vin avè m isi la. Ou konnen m? Misye ansyen polisye mwen li ye, li pa konn kote a misye, move lavi gen frape misye, men m konn misye, se vrè kas la misye pran mal. Ou fè sa k te rive w deja? Ah, m jwe sa k te rive m deja, men misye zanmi m ye, m pa ka kite misye nan lari monchè, kòman m jwe sa? Pa pase, pa pase. M ta vle misye la pou de twa jou la pou kòman lavi a. Ki bò? Nan mache. A kiyès? A vle di lap la m ap la? W ap la chè, w ap la avè m. Paske zanmi m li ye, nou mete l nan yon chanm. Moun nan gason m se fi. W ap pou l mete la? Monchè, zanmi m li ye, m pa kite l al avè m. Èske w konn zanmi sa byen? Wi, m se ansyen polisye mwen li ye, lè m te konnen byen, m te ka viv ansanm, nou lekòl menm kote. Depi kilè w wè l? Ah, sa gen kèk mwa depi m pa wè misye. Men, m pa kite misye nan mache. Misye konprann mwen bebe. M pa dakò non. M pa dakò cheri, m jere fè sa pou mwen bebe. Fè sa pou vle sou kont ou. Mwen pa wè monchè. Dakò. M pran angajman monchè. Pa gen pwoblèm. Mèsi cheri. Kot moun nan? Ou avè l la? M avèk moun nan cheri. Fè m wè l. Paken? Wi? Bon, antre non baz. Oh oh! Bonswa madam. Bonswa. Oh. Li menm? Sa cheri. Oh oh. Bon, bon, bon ti gason. Bon zanmi. Kòman li ye la? Ah cheri, ou konnen move lavi k frape nèg la cheri. Pa fè konsa bebe. Li sanble a moun ki nan sa k pa bon deyo a wi. Ah bebe. Li sanble a yon vòlè. Ah bebe, pa jije nèg la konsa cheri. Oh oh! Vire pou mwen ankò, gad kepi l. Ah cheri, ou Rete. Ah! Nèg la e zanmi m li ye cheri. Gad pantalon l. Kisa m gen madam? Sa m gen? Li pa sanble a yon bon moun menm non. Ah cheri, w ap joure m la tou bebe. Sa vle di madam ou jije kaye a sou po l. Oh, m te wè lè moto kamyonèt, gon moun ki t ap voye machin nan. Kòmsi se pa ou menm? Mwen menm cheri, m pa konn nan bagay sa yo non, e pa mwen menm, m pa konn nan bagay sa yo non. E si l kase la? E si l kase la? Ah bebe, tout sa rive sou konsyans mwen cheri. Sou konsyans ou? Wi bebe, m pran angajman cheri. Ki bò w mete l la menm? M mete l nan yon chanm bebe. Nou gen plizyè chanm la cheri. Byen, m pa gen pwoblèm non. Mete l dòmi kot chen yo ye anba mach eskalye a. Oh cheri, bon nèg la e moun li ye cheri, m mete dòmi kote chen yo ye cheri. Sa w ap fè konsa bebe? Ah m pa renmen sa w di non cheri. Kòman w pa renmen sa m di w la? Ah m pa renmen sa w di a cheri. Nèg la e moun li ye men ou di m mete l bò kote chen. Ebyen mete l nan ti chanm kote chat yo ye. Ah baby, se pou poukisa w pa konprann mwen cheri? Mwen sa ke nou sou konsyans, mon chéri, ok, dakò? Mwen, m pa ka sanble yon bon moun menm, mwen menm. Ah, bebe. Ou pa bezwen gade nèg la sou tanperaman, cheri. Sa fè konsa, cheri. Yo, m pa konn jan madanm mwen trete moun non, baz. Mwen trete moun vòlè, man. Ah, monchè, ou pa bezwen pale, monchè. M santi sa, men ou pa bezwen pale, patnè m ou ye. Sa vle di, si vizaj mwen, si m tonbe nan difikilte, vizaj mwen make w a fè vre. Non, monchè, sa m konnen, men. Sa m konnen. Nan kè m sa touche m, baz. M konn sa, monchè, men mwen, madanm ou pa konnen, mwen konnen, men. Yon sèl bagay, men, pa ka fè m wont, men, paske ou wè madanm ou pa dakò. M pa fè w wont, men. Ou wè m sanble w sanwont, men. Non. M pa fè w wont, men. Non, sa vle di mwen m konnen, men madanm ou pa konnen, men m pa vle ou fè m wont, men. Sa vle di, depi ou wè vizaj mwen nan lari a, ou wè w a fè l vre, men, w a fè l vre. Ah, monchè, nou pa bezwen fatige w, monchè, nou pa bezwen fatige w. Patnè m ou ye, m konnen lontan, men. Men kòman bagay yo fonksyone, men? Tankou lè n fè manje, m ka pran. Non, ou alèz, alèz, men, alèz. Tout bagay achte nan kay la, men, ou manje alèz, men. Nenpòt sa madanm mwen ta fè w, men, mwen fè m avè w, men. E madanm mwen move moun tou, ras madanm mwen poko konnen. Pa bezwen moun vin joure m la non. Non, monchè, ras madanm mwen poko konnen w ki fè l aji konsa, men. Nenpòt jan w ye nan kay la la, ak konpòte w la, madanm mwen li menm, l ap alèz avè w. Se paske l poko konnen w epi m te pran mo met la deja, men, mo a, sa te fè m wont, men, li ap fè madanm mwen pa dakò a. Dakò patnè? Li di m pou m dòmi kot chen yo. Non, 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 ou alèz monchè, ou alèz monchè. Monchè, ou wè madanm ou pa dakò, men madanm ou pa dakò, mesye, ou konprann, men mwen menm m pran angajman an. Monchè, anpil bagay pou pa jere moun nan lari, gen anpil prensip men fò ka aplike yo, men si w pa aplike yo, men. N ap aplike tout prensip nou di m, tout prensip nou di m n ap aplike. Nou gen kote la men pou nèg dòmi yo men, fò nèg dòmi yo, epi dèfwa tou fò pase bò. Se kòmsi lakay ou ye men, kòmsi lakay ou ye, rive sou men, paske nan moun yo pou ka alèz a madanm nan men. Èske dèfwa m ka rantre a minui, si m al fè ti Non, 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 prensip la ou ka rantre a 6 è. Dènye lè, 6 è. Epi pou w kite moun yo ouvè pou ou, se ou pou ouvè pou moun. Konn sa m di w lan? Fò w konnen dèfwa, menm si e lakay ou ye, fò w toujou mete tèt ou e ka yon moun ou ye, yon lè ou ka pa la. Ok, pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm, nou pa tenn. Mwen, monchè, m pral fè w chonje wi, men. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Paske e afè pa m ou ye, men fò w chonje wi. Ok, pa gen pwoblèm. Al dèyè rat la. Al dèyè rat pou ou. Dakò, frè. Jan bagay yo ye la frè m, m pa konn chita sou bagay sa yo frè m, talè moun al fè m wont, m oblije chita atè. Ah monchè men. Kisa? Ou chita atè men. Bon nou pa abitye chita sou bagay sa. Ah monchè, ah monchè, se kòmsi lakay ou ye monchè, pa gen bagay konsa monchè, chita monchè, pa fè sa monchè. Lakay ou ye men. Non monchè, pa bay madanm monchè, pa bay konsa monchè, sa tèm ou ye men. Pa fè la men. E si moun ki nan lari a pa t ap pran men, pa ap jwe sa men. Ah monchè, pa fè sa monchè. Ok baz.